Byenveni sou nouvo videyo sa. Nan videyo sa nou pral prepare yon losyon ekstra pou timoun ki gen cheve ki pa ka grandi oubyen ou bezwen pou cheve w grandi rapid. N ap bezwen kafe solib, apre sa n ap bezwen lwil zaboka, n ap bezwen yon resipyan kote n ap prepare losyon sa a. N ap vide yon ti ka dlo, nou p ap vide anpil, nou wè mezi mwen itilize a. Kafe sa se pa yon kafe ki bezwen bouyi, depi l nan dlo l ap fonn, ok, li p ap kite pay nan cheve w. Si w poko abòne sou chanèl la, abòne, like, pataje videyo a. N ap itilize yon kiyè edmi kafe, sa se kafe solib. Si ou menm ou pa gen kafe sa, ou kapab prepare yon ti kras kafe, ou kapab mete l bouyi, apre sa ou menm ou prepare l nòmalman, p ap gen okenn pwoblèm, sèl sa w ap koule l pou l pa kite pay nan tèt ou. Apre sa n ap itilize yon kiyè lwil zaboka. Apre sa n ap byen vire l, apre sa n ap vide l nan yon resipyan kote nou kapab mete l nan tèt nou pou aplikasyon an kapab fèt pi fasil. Ok, nou wè, kafe sa se yon kafe depi l nan dlo li fonn, li p ap kite rès nan tèt ou, li p ap kite okenn pay, ok. Apre sa w ap mete l nan po tèt ou anvan w lave cheve w, w ap fè masaj kapilè, w ap kite l nan tèt ou pou yon 15 a inèdtan, w ap mete yon plastik nan tèt ou. Apre sa w ap lave cheve w nòmalman. Aplikasyon sa w ka fè l youn oubyen de fwa nan semèn, sa depan konbyen fwa ou lave tèt ou, ok. Trè fasil, mwen vide l la kote pou m kapab fè aplikasyon an. E konsa tou m ap di w, si w rive la ou poko abòne, abòne, like videyo a. Lè konsa YouTube ap rekòmande l e w ap ede nou pou nou kapab vin avèk pi bèl videyo pou kapab fè cheve w grandi. Mèsi anpil. Bye bye.